pa. Bonjou, bonswa tout moun. Waw! My God! Humm! Men sa m t ap di a! Humm! Ou mèt gen lajan, ou mèt rich, ou mèt gen anpil pouvwa, men zafè lavi a, sa regade Bondye sèlman. Èske ou te konnen eta sante Vladimir Poutine, prezidan Larisi a, mesye ki pi pwisan sou latè a, pa tèlman bon? Humm! M pa ret anpil kite m fon antre Etazini. Yo oblije dedouble nan zafè sekirite Joe Biden paske w konnen mesye a te pwomèt aprè 2 semèn eleksyon si an ka ou se pa li ki bon l ap fè efase Joe Biden. Malgre sa te deja gen 2 jou depi yo ranfòse sekirite mesye a, men dapwè 2 sèvis sekrè la ki dekouvri konplo yo kontinye ap ogmante e pran yon lòt echèl, dezòmè gwo gwo otorite yo oubyen gwo gwo moun nan peyi a ranfòse sekirite pwezidan eli a, mesye Joe Biden. Humm! Mesye a te gen espwa pou l te pwan dezyèm manda men l pa fasil. Humm! M pap ret anpil Etazini se Larisi ki enterese m, Prezidan Vladimir Putin soufri yon maladi la a ki rele Parkinson. My God! Humm! Bagay yo pa twò bon ditou. Yo ta menm mande misye janvye si Dye ve la a pou l demisyone. Yon nèg depi m leve m tande l chèf, men m fin blanchi l toujou chèf. M pa bezwen di w depi kilè mesye a chèf. Maladi sa a li menm kòman l pwezante? Maladi sa gen 3 grand karakteristik pou fè konnen lè l la a. E se sa menm mesye Vladimir Poutine, lòm ki pi pwisan nan mond lan gen kòm sentom ki deklare l aklè. Lavi misye vwèman an danje. Se pa jodi a mesye a malad, men ou konnen gen lajan. Eta sante misye tanzantan toujou ap amelyore pa lamedsin, men fwa sa, humm, sanble l on jan degrade pi rapid, malgre anpil medya deja sikile enfòmasyon an avèk de prèv tanjib, genyen kèk medya fanmi e alye de Vladimir Putin ki kontinye ap demanti enfòmasyon an. Men gen de prèv klè la a nan videyo kote misye te gen yon vè nan men li, l ap tranble san rete. 3 sentom maladi a se lantè a inisye lè mouvman. Misye kenbe vè a, waww. Dezyèm sentom lan se le tranbleman o repo. Otomatikman misye chita la, li tonbe tranble san rete. Sa bay anpil tristès paske kite m di w, nan nivo misye pran peyi Larisi pou mete l nan sa l ye jodi a, humm! Se gwo koze. S on bagay m ap bezwen anpil tan pou m ta ka di w. Men, kite m di w depi kilè mesye sa a chèf. Waww! Vladimir Putin chèf depi an 1999. Siwman lè sa a ou te jèn ti gason e gen moun tou ki poko te fèt. Mesye sa a te vin chèf ofisyèlman, paske premye chèf li te chèf la, se te apre prezidan ris la te fin demisyone. Dezyèm chèf misye vin chèf la, se te yon 7 me 2000, misye ale nan eleksyon, silans, epi li chèf. Waw! Depi lè sa a, mesye sa pa janm sispann chèf. Apre yon kantite manda ke l te pran, konstitisyon an te di l ou pa ka chèf ankò. Misye te mete yon zanmi l kenbe pou li, epi li pran anba a, kidonk l ap jere wòl minis li. Aprè sa, yo remanye konstitisyon an, misye rebalanse chèf pi rèd. Dènyèman la a, misye sot fè fon aranjman nan konstitisyon an, nan vòt popilè, epi l bwote l nan palman an pou fè konnen li ka chèf jiska 2038, eh! 2036! 68 an toujou, w ap chèf an 2036, sa sa vle di? Bon! Pa gen pale anpil, eta sante misye ap deteryore jou apre jou. Mesye a gen sèlman 68 an, kidonk bon granmoun nan, li te chèf an 99 apre Boris te fin demisyone nan tèt peyi a. Mesye sa a, se li yo klase kòm moun ki pi rich nan mond lan. Zanmi m eskize m, se Jeff Bezos ki pi rich nan mond lan. Mesye sa a, se li yo klase kòm moun ki pi pwisan nan mond lan, li fè tout vi l ap chèf, ebyen la a, pa gen lechwa, dwèt misye ap kontrakte, janm mesye a ajite, eta sante l pa twò bon, e anpil moun nan peyi Larisi la a mande Janvier si Dye vle, bonè bonè pou mesye a wete kò l bay yon lòt moun fon kou, paske pouvwa a fè l vye twò vit. Ha ha! Pa bò lakay nan peyi nou, kidonk nan peyi papa Desalin anyen pa chanje. Se toujou vyole moun, se toujou pèp pwan lari yo pa vle, se toujou prezidan prale 2021 se pa mwen menm nan e konsa m tande l. Bon, opozisyon tou kontinye. 18 novanm nou konn sak pral pase e se sak fè m pa vle rete sou videyo a paske m ap kite vokal la pou 18 novanm. Kòm ou konnen chanèl sa se chanèl ou, m mande w kite yon like nan videyo a. Waww! M mande w abòne chanèl la si w ponko te fè sa paske la m pral enfòme w san rete. Sonje mesye yo gen pou al enstale w nan lalin, se la ou pral gen tout detay la kòman lèzòm ap kite latè pou al enpoze w nan espas la spesyalman nan lalin. Non sèlman sa, deja gen 3 sond ki deja pakouri dè milyon de kilomèt de latè pou ale vè lespas. Sonn sa yo an 2021 ap rive nan planèt Mas, m gen pou m ba w tout detay sa yo. Se rezon menm ki fè m di w abòne w la s on obligasyon. Epi kite yon like pou fè m souri, waww! Lè w kite like la ou di m ou apresye travay la epi ou ogmante lanmou m gen pou ou. Zanmi m, m pa rete anpil. Sonje byen Joe Biden se pwezidan nou, paske depi yon pwezidan eli Ozetazini li se pwezidan pou tout latè san eksepsyon. Li deja pale de pli de 100 mil imigran ke l pral pwan la, m si w ap gen kèk moun ladan l. Li pa frè l pa sè. Silvouplè, èske w depoze like la sou videyo a deja? Sa, se yon bagay ki enterese m anpil lè w fè sa. E si w ponkò t abòne tou, lonje dwèt ou pa anba a la a, w ap wè li, tape subscribe. Depoze l pou mwen, paske ou dwe ret la e se la m pral enfòme w. Se deja mèsi paske w abòne.